Sa k ap fèt, sa k ap fèt? Sa depan de kote ou ye. Sa depan de lè w ap swiv mwen nan moman an. De lè w ap gade ti videyo a, nan ki peyi w ap viv. Mwen vle salye nou tout e nou chak. Bonjour, bonswa pou nou tout. Jodi a mwen vin fè yon ti pale avèk nou. Ti pale sa m vin fè l sou yon bagay k ap fè anpil aktyalite nan mond lan. L ap fè anpil aktyalite nan mond lan, entènasyonalman palan, trè trè pozitif. Sof an Ayiti, nan peyi nou, bagay sa a ap devaste, l ap fè ravaj. Kesyon n t ap poze tèt nou, de kisa mwen vle pale? Anben, jodi an, mwen vin pale nou de var. Var. Var, se yon bagay k ap fè anpil aktyalite nan mond foutbòl la espesyalman, men nan mond lan l ap travay. Kòman var te fè kreye? Poukisa yo te kreye var? Èske var bay rezilta? Èske sila yo ki te kreye var la yo satisfè de kreyasyon sa a? Ann al gade ansanm. Objektif var se paske fifa, enstans ki responsab foutbòl nan mond lan, lè yo chita ansanm, yo te vin wè gen de bagay k ap pase sou tèren an nan match lan ke ki pa bon, ki konn koz de mechanste. Jwè yo konn fè de mechanste, abit konn fè mechanste, bagay sa yo, epi vin di, y ap reflechi ki fason yo kapab pote yon solisyon avèk jan de pwoblèm sa k ap ravaje mond foutbòl la. Se konsa nan dyalòg, nan chita pale, nan tèt ansanm, lè yo t ap panse yo wè televizyon toujou vin achte imaj, vin achte match yo pou yo difize an dirèk, e ki pou pèmèt kèlkeswa kote w ye nan mond lan ou kapab gade match la nan moman ke l ap pase nan stad kote l ye a. Yo di men si gen de kamera k ap filme bay videyo yo nan mond lan, poukisa nou menm ki la nan stad la n pa ka sèvi tou ansanm avèk imaj sa yo pandan aksyon yo ap pase pou n pote chanjman nan sa nou merite, nou wè k merite chanje a? Se konsa, yo vin wè enpòtan pou yo vini avèk yon nouvo lwa, si m ka di l konsa. Yo vini avèk yon nouvo enstans nan mond foutbòl la, si m ka di l konsa. Enstans sa a, yo pa rele l lòt bagay ke var, oubyen n kapab di ankò abitraj videyo. Abitraj videyo a, kisa l pèmèt? Ki wòl li? Wòl li se, aksyon ke abit la pa t kantan byen wè a oubyen l pa t kantan wè a, petèt se yon aksyon ki te grav sou tèren an, oubyen petèt abit la te panse l te trè grav, oubyen jwè a te tante twonpe vijilans abit la, La a, abit la kapab nan konfizyon avèk tèt li ki desizyon l dwe pran. Men pou pèmèt abit sa a pran yon bòn desizyon, pou l ka pini moun ki merite pini an kòmsadwa, yo vini avèk kesyon abitraj videyo a pou li, lè a l ap gen aksè pandan match la, pandan 90 minit lan, pou l kapab, si gen bagay la k pase l pa t twò wè l, li kapab fè yon ti kanpe match la pou kèlke minit, kèlke segonn, l ale gade nan videyo a, nan var lan, epi l ap gade aksyon an jan l te pase, jan l ye e lè a, daprè règleman foutbòl la, l ap wè ki sanksyon, ki desizyon li dwe pran, ki sanksyon li dwe bay. Sila yo ki te kreye var la, yo wè li vrèman bon, yo santi yo satisfè, yo santi y ap viv, paske chanjman, pwoblèm yo te vle rezoud la, yo wè pwoblèm sa a rezoud e gen chanjman ki fèt sou tèren an. Jwè yo konpòte yo pi byen, abit yo konpòte yo pi byen. Men poukisa m fè tout rale sa de VAR, de yon bagay nou te konnen deja? Men sa m vle fè nou wè. Kòman VAR fè rive ann Ayiti? Kijan nou resevwa l ann Ayiti? Kòman nou sèvi avè l ann Ayiti? Èske nou byen itilize l ann Ayiti? M kapab di konplètman nou itilize VAR trè trè mal. Nou trè trè negatif. Pa rapò avèk rezo sosyo yo, oubyen televizyon k ap difize match yo, tout moun kòmsi an koneksyon avèk VAR la, tout Ayisyen k ap viv ann Ayiti an koneksyon avèk VAR la. Se konsa, nou menm tou, Ayisyen, nou tande pale de VAR. Men petèt nou pa twò konprann VAR la, oubyen nou pa twò konprann objektif VAR la, petèt. Se konsa tou, nou sèvi avèk VAR la ann Ayiti. E nou sèvi avèk VAR lan trè mal. Si m ta poze yon kesyon, m ta mande, ki pi gwo VAR nou genyen ann Ayiti? Petèt gen moun k ap kou reponn, repons lan ka pa sa. Oubyen petèt tou nou pi fò, nou konnen pi gwo VAR ki genyen ann Ayiti. Ki pa lòt ke Bisantnè, Matisan, Lasalin. Se pi gwo VAR ki genyen ann Ayiti. E VAR sa yo, ki sòt de kamera yo itilize pou pèmèt abit la li menm li kapab wè byen nan VAR nou ann Ayiti, Matisan spesyalman? VAR sa yo, yo itilize kamera ki se grenn katouch ilegal ki komèt anpil ensekirite nan peyi a. Bandi ap fè aktyalite. Se pil fatra nou itilize pou n mete nan lari a. Se li menm ki kamera nou nan VAR ayisyen an. Se dife nou pran nou mete sou machin frè nou an. Se li menm ki kamera nou nan VAR ayisyen an. Se dife nou pran nou mete sou gwo biznis moun nan oubyen sou ti boutik lan moun nan t ap fè, sou ti treto a l gen nan lari a nou pran nou kraze l la. Se li menm ki kamera nou nan VAR ayisyen an. Tankou m te di l, ann Ayiti nou sèvi avèk VAR lan trè mal, nou trè negatif, ki pèmèt VAR la l ap vrèman ravaje, l ap devaste peyi nou. Nou menm Ayisyen, se tèlman lè n ap imite, nou imite mal, sa vin koz tout sa lòt nasyon oubyen blan oubyen etranje oubyen entènasyonal sèvi ansanm avèk yo ki ede yo pote de chanjman pozitif. De chanjman ke tout sosyete nan peyi yo, nan zòn kote y ap viv aksepte l paske li bon. E nou menm nou sèvi avèk menm bagay sa a pou n detwi pwòp tèt nou, pou n detwi avni pitit nou, avni frè n, sè n, manman n, papa nou. Se avèk sa yo n sèvi. Lòt kamera ki nan VAR ayisyen ankò se kesyon prezidan, premye minis, minis, senatè, depite yo p ap regle anyen nan peyi a. Ki koz jounen jodi a yon peyi bloke, direktè jeneral lapolis pa ka di anyen. Prezidan pale yo pa tande men kòman sa? Se pi gwo kamera nou gen nan VAR ayisyen. Nou sèvi avèk yo trè mal. Non, non, non. Fò n pa, fò n sispann itilize sa blan an kreye pou l avanse, itilize l mal lè fini pou n pa mache di, o blan sesi, ameriken sela, o kanadyen sela, fransè sela, sesi se lòt bò. Non, yo menm yo kreye, yo avanse avèk. Se, yo kreye zam, men yo itilize zam nan lè yo bezwen l pou dezavansman. Men nou menm nou pran l pou detwi pwòp tèt nou. Hein? Yo n ap di yo kreye gwo bagay, cha de gè, avyon de gè, bato de gè. E poutan, yo sèvi avèk yo pou byen yo. Nou menm, nou sèvi avèk yo pou mal nou. Non, fò n sispann ansanm avèk. Anpil moun k ap poze kesyon, kiyès sa? Non an pa lòt ke Wilio Delice, sèvitè pa w toutan. Mwen te byen kontan ansanm avèk nou. M espere n ap kwaze yon lòt fwa pou yon ti videyo parèy. W ap ka jwenn mwen sou YouTube avèk Facebook. Te byen kontan ansanm avèk nou. M ale. Babay. A la pwochèn. Tchao!